Lè w konnen ak respekte sa k anndan w nan, w ap konn kiyès ou ye e w ap konnen kiyès ou pa ye. Idantite w se pa yon bagay ke w chwazi, ni yon bagay ke w ka jwenn oswa yon bagay ke w ka fabrike. Idantite w se sa ki anndan w nan. Pou aktive l, sa ap mande anpil kouraj. Idantite w se bagay ki gen plis valè ke w posede. Se sa k fè ou dwe pwoteje l. Pou pwoteje idantite w, ou dwe prè pou abiye lespri a pi chè pase kò a. Tenis Jordan yo, rad Gucci yo, pantalon Versace yo, pafen Mont Blanc yo, machin Tesla yo. Tande m byen, se pa yo menm k ap ba ou idantite. Paske bagay sa yo, yo se idantite mèt konpayi yo. Vi an, se pa chache tèt ou, lavi an se kreye tèt ou. Se pa chache yon bagay ki pou fè w gen valè, men se fè tèt ou vin gen valè. Olye ou genyen yon valiz nan men w ki koute w 500 dola, poutan se 50 dola ki anndan l, prefere w gen yon sachè ki san valè, epi se 10 000 dola ke w genyen ki anndan l. Sa k vizib yo ap gen valè, se lòske sa ki envizib yo ka pwoteje yo. Pleyòf vle di ou nan final lavi an. Pou yon chanpyon, sa depann de ou. Ou te renmen ti videyo sa? Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.